Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La nou pa gen anyen non, se komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. Li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, yo poko rele l, se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou antre, pou yo fè yon swivi, yo pa vle. M ap rele yo. Ba, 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 Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete l nan kay la pou yo fè swit nesesè yo. Trè byen. Non, yo pa deside, se pa yo mande ke pou yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. Jiska prezan, nou poko ka konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun ki te mennen l ki pral avè l. Ansyen! Ansyen! Wi. Vin Balo! Gougoul, gougoul. Ou ka ban m fon ti filme tou piti anndan? La, jan n ka gade la, Obed ki kwoupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan li chita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ka fè ti kanpe. Ok. Fò wè. Wi, bay Joseph. An se fèmen. Ah, ok.